DCPA, Mesye Marc Justin, ti medam polisyè mwen yo, tout manm òganizasyon fanm ki nan Taba, ki la, ki reprezante, Mesye Brahms Alexis, mon ami, fanm vanyan ki sòti nan tout kategori sosyal nan Taba, ayibobo, Chapo ba pou nou. Jodi an 7 mas 2021, lavèy 8 mas. Pa janm bliye, 8 mas la se pa fèt fanm, men se jounen entènasyonal fanm yo. Yon jounen pou nou menm fanm ak tout lòt gwoup sosyal yo, pou nou pran angajman pou nou travay pou nou mete kanpe yon sosyete ki pi jis, ekitab, san fòs kote. Un engagement pour un futur égalitaire. Se avèk anpil kè kontan, anpil emosyon tou, m ap pran lapawòl nan mitan nou, nan non Meri Taba, pou m kontinye ankouraje nou, soutni nou nan tout aktivite, nan tout travay n ap fè pou fanm yo. Tankou lòt gwoup minoritè yo, pou nou jwenn plas nou genyen nan tout sa ki gen pou wè ak devlòpman nan sosyete ayisyèn nan. M ap raple nou, nou gen menm dwa pou nou jwenn ledikasyon. Nou gen menm dwa pou nou jwenn laswenyay, pou nou monte biznis pa nou, pou nou travay nan Leta tankou nan prive, pou nou fè politik, pou nou divèti nou san diskriminasyon ak tizonnay, sa vle di san gason pa mande nou vann kò nou. Sonje koze diskriminasyon, inegalite sosyal ak ekonomik, yo reprezante yon pwazon pou devlòpman moun, devlòpman ekonomik ak sosyal. Mete moun sou kote pou sèks yo, pou koulè yo, pou laj yo, pou maladi yo genyen, poutèt yo pòv, poutèt yo abite nan mòn oubyen nan katye popilè, elatriye, se pi gwo malè ki ka rive nan yon kominote. Konpòtman sa yo kraze inite, solidarite ak tèt ansanm, ki se sèl fòs nasyon an pou l rive leve gwo defi ak tout chay ki sou do l yo. Tankou, tout moun gen menm chans pou yo jwenn bon jan dlo pou yo bwè, pou yo al lopital epi jwenn bon laswenyay, pou yo manje, pou yo ale lekòl, pou yo travay, pou yo divèti. Tout moun gen menm chans pou yo fè politik, pou jwenn kredi, pou fè biznis elatriye. Tout moun gen menm tretman devan lajistis. Tout moun gen menm chans pou yo jwenn sekirite elatriye. Se pa yon jwèt, nou menm fanm, nou pare pou n kontinye pote kole nan devlòpman peyi Dayiti. Nou gen plas nou nan sektè aktivite piblik, prive, sosyal ak ekonomik peyi nou. Fanm yo reprezante 38,4 pousan popilasyon aktif peyi a. Enplikasyon fanm yo nan ekonomi an montre prezans yo fè anpil nan sektè primè a, nan nivo komès ak transfòmasyon pwodiksyon agrikòl la. Fanm yo okipe yon pozisyon ki kle nan sektè enfòmèl la, e se yo menm tou ki toujou pran premye chòk lè gen boulvès sosyo ekonomik yo, akoz aktivite y ap mennen yo. Pi souvan, se yo menm ki pwòp patwon tèt yo. Konsa, pa gen okenn fòm sistèm sekirite sosyal ki ka garanti dwa yo. Inegalite fi ak gason jwe yon gwo wòl nan anpeche fanm yo gen aksè pou jwenn kredi, nan anpeche yo jwenn fasilite pou jwenn mwayen pwodiksyon, tankou ba yo tè. Kondisyon enstitisyon mikwofinans yo fikse se yon lòt fòm baryè yo mete devan medam yo pou yo jwenn kantite lajan yo ta bezwen tout bon pou yo reyalize pwojè yo. Nan nivo sektè segondè a, se anplwa ki frajil anpil medam yo jwenn sa e pou yo reyalize kòm revni li piti anpil, mwayen an fèb anpil. Mwen pran tan m pou m gade wòl nou medam nan zafè pwodiksyon richès, paske mwen kwè se la pou nou kontinye travay pou n devlope ekonomi nou, pou n devlope otonomi ak grandèt majè nou, pou fanmi nou mache pi byen, pou sosyete a avanse e pou peyi an, Ayiti, kapab leve tèt li. Se pou sa tou mwen menm, kòm fanm ki majistra, mwen vin ankouraje nou patisipe nan zafè gouvènans politik katye nou, komin nou epi peyi nou. Medam yo reprezante pi fò nan popilasyon an ak elektè yo, ki vle di pase 50 pousan. Poutan, nan nivo desizyon nan kèlkeswa sektè nan lavi nasyonal la, prezans yo minim, redui. Nan Taba, mwen pase direktris afè sosyal lan lòd pou ede nou òganize tèt nou. Ranfòse òganizasyon ak asosyasyon nou yo pou nou travay ansanm pou n kenbe katye nou pwòp, pou pwoteje katye nou kont zak ensekirite, pou nou òganize aktivite divètisman pou timoun yo, pou jenn yo, pou granmoun yo. Se konsa n ap jwenn kè kontan, lapè sosyal ak pwogrè. Mwen mande Bondye pou l beni nou, beni Taba epi beni Ayiti. Mèsi. Ok, n ap kòmanse dabò avèk yon reprezantan lapolis nasyonal, yon fanm. E kòm mwen wè yon dam tou devan avèk yon braslè, m pran l anvan. Madam ki, ok. N ap rele reprezantant polis kominotè. Yon reprezantant polis kominotè. Poko pare, n ap rele yon reprezantant ponpye a. N ap rele yon reprezantant jounalis yo, yon reprezantant jounalis, yon fanm jounalis, yon jounalis fanm. N ap rele yon reprezantant òganizasyon fanm, yon reprezantant òganizasyon fanm. Se prezidan Mache Taba. M te bliye si se yon fanm tou. N ap rele kounye a reprezantant yon moun ki andikape. N ap rele yon andikape mentnan. Ok. N ap rele yon reprezantant vilaj Edenn. N ap rele yon reprezantant nan rara a, vodou la. Sa pa fasil, sa pa fasil, sa pa fasil, men kanmenm nou arive pote viktwa. Kòman pèp Taba akeyi nou? Èske lè gen aktivite, yo toujou envite nou? Bon, premye fwa yo envite nou, pa Taba, pa lòt kote yo, yo toujou rele nou, men pa Taba se premye fwa yo envite nou, bon mwen yo akeyi nou byen. Alò, pou semèn sent lan, nou konnen se semèn rara. Kòman sa va ye pou nou? Ki pwogram nou genyen? Bon, jiskaprezan nou ekri ministè de la kilti, kòm li an chaje rara a. Bon, nou menm nou gen pwogram nou Leyogàn. Leyogàn. Kòman preparasyon ye pou n ale Leyogàn? Preparasyon. k ap sòti bò ministè de la Culture. Alò, ki mesaj ou genyen pou lòt jenn fanm ki ta bezwen vin nan rara, ki prensip pou yo aplike? Bon, mesaj m genyen pou lòt fanm ki ta bezwen vin nan rara, kòm mwen di yo, tout rara fanm ki egziste se anndan nou, paske se nou menm ki travay avèk yo. Kenbe la fèm, pa lage. Se sa m ka di yo. Mèsi. Non pa w, kòman w rele? Se Esther Laguerre. Mèsi. Mèsi. Kòman nou konprann aktivite sa k ap fèt la? Aktivite sa k ap fèt la se yon bon bagay li ye antanke 8 mas, se fèt fanm. Mwen se yon bon bagay li ye. Men jodi a la, meri a li òganize aktivite sa. Èske meri a li menm li travay an kolaborasyon avèk ou nan òganizasyon, èske meri a travay ansanm? Wi, li travay. Li travay. Èske nou satisfè de. Wi, nou satisfè. Nou satisfè de sa meri a fè. Si ta gen yon mesaj ou t ap lanse alega de tout fanm Dayiti, se kisa sa ye? M t ap di tout fanm yo kenbe la pa lage. Rete fèm ansanm avèk nou. Kòman ou twouve aktivite sa k ap fèt la? Bon, aktivite k ap fèt la, epi se yon bèl bagay. Pandan se fèt fanm, epi majistra a envite tout fanm pou nou la ansanm, epi pou nou fete fèt fanm nan, jounen mondyal fanm nan. Men èske ou santi w satisfè pa lefèt ke majistra a reyini tout fanm sa yo la? Wi, m santi m satisfè paske li konn valè tout fanm. Se sa k fè li reyini tout fanm yo la. Nou santi n satisfè e nou fyè e nou kontan. Èske ta gen yon mesaj ou t ap lanse alega de tout fanm Taba yo, se kisa sa ye? Mwen di tout fanm Taba yo kouraj epi ann pote kole ansanm a majistra a pou nou chanje Taba.